Santi m ta vwayaje. Fè le tour du monde. Ou konnen, ou konnen, ou konnen, ou konnen. Men se, a nou pa ka, pa gon nèg ki ka di m kisa k manke la. Mwen menm pa m lan mwen, mwen pou mwen la, pa gen anyen k manke. Lajan k manke nou? Lajan, zewo. Zewo. Lajan k manke nou. On gade bagay la. Sa vle di nou tout ki la pa janm gen yon nèg ki ka wè kisa k manke pami nou la mesye? Manke yon biyè, yon biyè ki manke. Manno design, Manno. Exactement. Yo! Misye bouke chèche, chèche, chèche. Li janm ka jwenn yon mennaj li. Atansyon mesye, gen petèt nèg ap fè jesyon, atansyon. Ou pa janm konnen. Men mesye, fò nou fè yon priyè espesyal pou Manno Design mesye. Ebyen, alo, tè a kiyès ki ta bay poste la? Jan Manno ye la, genlè plizyè pa. Oh! Apa misye rive nan baz la vre mesye. Figi misye make pwoblèm. Epi djòl li make pa de solisyon. Sa va jan nèg la konsa nou menm. Èske nou tande sa la? Ay, sa e ou konnen. Pa fè lajan. Fòk nou tande misye. Fòk nou tande ki pwoblèm li gen pou nou wè ki solisyon li ka pote pou nou. Paske kanmenm fò nou ede l paske misye se yon konpatriyòt. Ebyen pa gen cho non, fò n bay misye, fò n wè kijan nou ka jere misye paske jan l ap byen pase a la, nèg la e nèg pa nou li ye menm. Mesye fò n gade si Design kanpe. Paske si nèg la pa kanpe non, paske sa se fini. Ah, ti Chèlbè monchè, wè Mwen cheve yo kòmanse fè wi. Mesye, mesye, nèg la e nèg pa nou. Nèg la e nèg pa nou, nou pa ka ri nan malè l, nou pa ka pran plezi nan malè l, nou pa ka pran plezi nan malè l. Mesye nou konn sa m gen la. Nou pa konn ti dam nan m te renmen an. Ti dam nan m te renmen an. Se ti dam nan ki nan tèt mwen konsa. Tout panse m panse m mete ti dam. Yon ti dam ki ba w pwoblèm konsa la. Konn ti dam, ti dam. Fatou men, Fatou. Rete. Nou pa renmen moun nan pa. Depi le mond est monde, misye ap plenyen pou Fatou, Fatou, Fatou sa. Men pwoblèm ki poze, paran fanm nan pa vle misye menm. Sa w te fè moun, sa w te fè moun yo? Misye fèk nan pwoblèm. Lè w te piti ou te konn al manje rès manje lakay. Kounya, kounya, kounya jan ap pase nèg la nan pwoblèm, n ap pase nan pwoblèm, mesye. Fò n pale tout bagay. Pase mwen menm. Fanm nan m renmen mesye. M renmen fanm nan. Pase mwen menm fò lajan m ka bay misye sa sou de ti chèz. Pase fò misye esplike m bagay yo byen pou m ka konn kisa m ap fè. E tankou avoka. M bezwen konn dosye a pou m ka plede kòz la. Byen pou bagay yo. Esplike m byen bagay yo. Mesye, men sa k pase. Jan Fanfan ap pale la mesye genlè l bezwen konn kijan bagay la ye mesye pap ka ede w vre tande manman. M renmen ti fanm nan menn, m renmen ti fanm nan anpil. M renmen ti fanm nan amò. Moun nan de renmen amò papa. E sak fè w pa di pou mwen, sa fè w pa jis Yo, se ke fanm nan mennaj mwen, se ti fanm ki ap bay pwoblèm. Li poko janm di sa non. Non poko konn tou lèd ki nan bagay sa, lè paran pa vle w pou yon fi. Ou mache kwochi. Tèt ou pa dwat. Se ou ki e ou lèd. Tout kote pou kontre a moun sa e nan lari pou kontre avèl. Ou pa ka al lakay ou. E fanm nan pa ka pran lari. Ebyen sa vle di. Se la l di a. Antouka mesye, antouka, m tande tout sa nou di men m pap ka reponn paske fò m ban yon mennaj mwen, yon mennaj mwen, yon mennaj. Epi gade kòman, gade kòman baz la poze. Antouka mwen m panse avè w anpil. M regrèt sa pou ou menn. Kouraj. Kondoleyans Manno. Sa fre. Sa mal fèt. Paran fi a pa pran misye menm non menn. Depi yo tande Manno ti nèg bon. Sa k pwoblèm nan paran Manno moun pòv li pa kite l konn Manno. Moun yo konn Manno trè byen papa. Bon ou pa konn depi kilè misye fon egzèsis menm. Èske sa moun yo di a se yon bagay serye menm? Menm pase, m te jwenn de twa zanmi m yo di m menm bagay la. Menm pase nan baz la ankò, menm bagay la yo di m ankò. E m renmen fanm mwen menm, m renmen fanm nan, paran yo pa ka ban m pwoblèm. De tout fason menm, de tout fason, e fanm nan m renmen fanm nan, e fanm nan pou m pran. Mennaj mwen, la e mennaj mwen, mennaj mwen. Fò m mete aksyon pou m pran fanm nan. E fanm mwen m renmen mennaj mwen. paran w pa vle w pou mwen, gade, men jodi a, men bag la. Men bag la. M ap tann ou sou plas la dimanch a 10 è pou maryaj la, ok. Gad on pwoblèm. Nan kisa m pran la menm? Paran m deja pa menm vle mesye a pou mwen menm bag menm. Bon, kisa m pral fè bag sa a?